Paske m sonje lè barèt manman te vive, premye moun ou menm Apo ki t ap pale sou dosye sa, ou vin pase kou pi bon. Onnen nou pa onnen ti dousè sa gen, epi nou menm m ap fè afè nou anba anba. Ebyen, te ka moun sa ap devwale mou kounye a. Ah, ki pwoblèm sa gen ladan? M ap danse pou marenn. M ap fè ti danse pou marenn. Se wont ou wont la. W ap chèche parèy. Ah, pou m te fè menm jan ansanm avè w, m pa fiyanse demen, epi mwen menm m al koupe avèk ou lòt vakabon. Bon, m pa t ap janm fè sa. Bon, nou nan menm domèn w ap ban m manti. Ou pa ka ban m manti lè n al jwenn nan asanble a. E misye p ap rete an silans, li gen pou l lage verite a deyò. Lè sa tout moun ap wè anba w pa vin bay manti, paske mwen menm se sa k te rive m. Nèg legliz yo, yo pa gen andirans, yo pa ale mèt anyen. Se sa k fè, se pa chak moun p ap pa fè l. E si yo pa pran pòz vye mawozo gwo pòtay pran pòz jalouzi yo. Pa gen moun ki t ap janm konn bagay sa e m t ap toujou fè afè m deyò menm si m marye. Se tou bò kòl ak mwen tande se Roznam. Nèg sa w wè a se bon marenn li ye. E li se legliz, rezon ki fè l kenbe legliz se pou l ka fè gwo cheve. Apre sa, si yon nèg legliz manyen m ansanm avè l, m pa pral janm fiyanse avèk yon gason, apre sa pou m al pran yon lòt nèg deyò. Non, non. Ebyen, an nou fik bèt mwen menm wè kòm pou ti siman. Kisa? Nèg la te legliz pou cheve li kite legliz? Nan jou yo, verite ap mwen sèl sa m di, banm di m plis ki verite, sa w wè a se sa l ye, m pa manyen ankò. M gwo sèv lanmèd, menm si l pa legliz, m te ba w rezon ki fè l pa k legliz. Men mwen menm, mwen ta swipe may ou moun legliz parèy. M konnen moun. E de chantè pale.